Ok, n ap salye tout moun an jeneral, tout moun ki fè pati gwoup Ti Wou an Aksyon an, paske nou konn sa l ye deja. Sa fè lontan nou pa pase vin vizite nou, vin salye nou, vin di nou, vin pote yon ti konsèy pou nou. Ebyen mezanmi, jodi a, pa bliye Ti Wou antre lakay nou. Li vini pou l kapab pote yon ti konsèy pou nou, kòman ou menm pou w kapab prepare yon ane 2021, ok? Paske nou konn sa l ye deja. E daprè nou tout ki la, mwen menm m pap pale anpil, ok? M pap pale anpil, men ti konsèy sa, e m pral fè nou viv yon seri de bagay tou. Daprè sa ane 2020 an te pote pou nou, si tout fwa nou menm nou te konnen, nou t ap chache gen anpil moun ki nan chomaj, ki pap travay, ki fè yon seri de bagay. Ebyen, si tout fwa nou menm nou te panse a sa, m kwè ke tout bagay sa yo pa t ap rive. Ebyen mezanmi, avan ke nou menm nou kontinye, n ap pran yon ti poz, ou menm pou n kapab retounen, pou n kapab di w sa ke nou gen pou n di w la. Sa ke mwen menm mwen vini pou m kapab esplike nou an. M kwè ke nou pral jwenn anpil, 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 anpil bagay sou chanèl sa, sou chanèl Ti Won Aksyon an. Men, an premyè pozisyon, e mwen menm m vle fè nou konprann sa, lè n ap panse kòman lakay nou ye, otorite lakay yo pa kreye anyen pou pèp ayisyen an yo menm pou yo kapab fè. Se sa k fè w toujou jwenn majorite bagay, y ap fè vyolans sou lòt, sou frè yo ansanm avèk sè yo. Ok? Pandan y ap fè vyolans ansanm avèk frè yo ansanm avèk sè yo, men si yo te gen moman travay pou yo te fè, si yo te kreye travay pou yo, chè, jan de bagay sa yo pa t ap janm rive jiske la. Ebyen, mezanmi, nan moman peyi a te nan karantèn nan, gen majorite moun ki rete san travay, menm jan tankou fi kou gason, nou pa bezwen pè. Sa ke mwen menm m pral fè nou viv la, li bon ni pou fi ni pou gason, ok? Li bon ni pou fi ni pou gason, ok? Men jisteman, nou menm, nou pa mete entèlijans nou, men fò nou ka eseye konprann, travay se libète, ok? Travay se libète. Ebyen jisteman nou menm nou kapab eseye konprann sa tou. Nou pral gade videyo a. Ou menm, e m ap toujou, m ap kite nimewo telefòn mwen tou. Ou menm k ap viv Chili e kenpòt kote ou ye a tou, ou pa bezwen pè, ou kapab ekri m sou WhatsApp, w ap mande m yon enfòmasyon, ou mande m plis enfòmasyon e kite yon kòmantè. M pral lèse w pou w kapab al swiv videyo yo, w ap wè tout kòman bagay. Sèl sa ke ou menm w ap bezwen, yon telefòn ki gen aksè ansanm avèk entènèt. W ap bezwen yon moto, e ou kapab bezwen yon bisiklèt tou, sa pral depann de ou menm ki genyen l, sa va depann de sa ki kapasite w. W ap bezwen yon bisiklèt, e w ap bezwen yon valiz. Ebyen m pral lèse w pou gade videyo a. Pa bliye silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen si w poko fè l, pataje l, envite moun pou yo kapab fè sa toujou, pou yo kapab envite lòt e lòt moun pou yo kapab gade l tou, ok. Sa vle di pa chwazi sèlman kite l pou se pou kont nou sèlman ke nou menm n ap fè l. Pataje l, fè l mache, fè l mache. Ebyen, kite yon kòmantè pou mwen, sa ou menm ou pa konprann, epi w ap mande m mwen menm, m gen yon pwochen videyo ke mwen menm m ap fè, epi ou menm w ap ka jwenn li, ok. Mèsi. Ok, ok, se menm jan ke nou wè m t ap pale nou an, lè nou gade la nou wè sa se moto a, men kote moun yo menm yo chita, sa vle di yo vin la, yo chita bò yon restoran kote yo menm yo fè tout bagay. Ebyen la menm kote a, yo menm yo pral ale, kounya la yo pral wè y ap desann annapre, y ap bay ti dyalòg antre yo menm, ok. Men nan moman ke yo menm yo pral rele yo pou yo kapab al pran sa ke yo menm yo gen pou yo pran, ebyen lè sa ou pral wè kounya la, yo tout yo pral deplase, yo pral ale, sa k gentan jwenn, yo pral ale, ok. Ebyen kounya la nou menm nou pral swiv pou nou wè, le moman ke moun ap jwenn yo jwenn yo menm yo pral ale, sa vle di la yo menm yo poko jwenn sa ke yo menm yo vin dèyè a. kanpe, y ap tann epi y ap bay ti blag antre yo menm. Ok? Kounye a la, lè sa gen yon moun ki gentan jwenn, lè w ap kontwole pou wè moun sa genlè rive sou moto a, li menm vwala. Ok? Eseye pou nou kapab eseye konprann, sa vle di tout sa se kreye tout mwayen nou menm pou nou kapab fè bagay, pou nou kapab gen bagay nan men nou. Espesyalman nou menm pou nou pa rete pou n ap fè vyolans sou lòt, e ke lè w ap gade yo, kè yo vrèman kontan, yo vrèman kontan paske yo menm yo pa rete chita sanzavwa ke yo menm yo p ap fè yon bagay, ok. Yo pa rete chita san yo p ap fè yon bagay. Ebyen mezanmi, se sa k fè nou menm nou toujou mete nan tèt nou, n ap panse, n ap pale pou n ap di konsa ke èske lakay yon jou l ap konsa? Lè sa men yo sa sou moto a ke li menm li pwale, eseye gade pou wè, mete kontwòl pou nou wè kòman sa ye, li menm l ap kouri moto a ke li menm li pral pote l ale kote li menm li dwe pote l la, ok. Ebyen mezanmi, se konsa nou menm nou te fè sa. Se konsa nou menm nou t ap fè sa, nou t ap travay, nou t ap panse pou ou, pou n kapab fè ou viv yon seri de bagay ke nou menm n ap fè, ok. Sa vle di menm mwen menm ke mwen menm mwen nan nivo a tou, mwen nan pozisyon sa tou, le moman ke ou menm ou wè kay ou ap peye, madanm ou ap manje, w ap abiye, tout bagay ap sòti nòmal pou ou, mezanmi. Lè sa se yon lòt moun ki parèt la ankò, sa vle di li fin jwenn sa ke li menm li pral jwenn nan, kounye a men li menm li prale. Eseye gade pou nou wè mezanmi. Fòk nou viv tout sa k ap pase a, ok mezanmi. Sa vle di ou menm ki isit, k ap viv Chili, ou pa bezwen pè si toutfwa ke ou menm w ap gade videyo sa, m kwè ke ou pral gade l. Nou pa bezwen pè neglije, kite yon kòmantè pou mwen, epi mwen menm m ap antre an kominikasyon ansanm avèk nou. E sa k fè tou mwen menm m pral kite nimewo telefòn mwen tou. M ap kite nimewo telefòn nan la e ke kenpòt kèl moman nou menm nou ta bezwen patisipe, jwenn ansanm avèk mwen, kontakte m, ok. Nou p ap gen pwoblèm. Sa se lòt moun ou ap gade yo okipe yon lòt kote, kòman yo chita antre yo menm. Y ap mete kontwòl, y ap tann pou yo wè kilè sa pral rive, y ap rele yo pou yo kapab al pran sa ke yo menm yo bezwen an, e ke pou yo kapab wè sa, tout sa yo se moto, bisiklèt ki kanpe la, ok. Men mezanmi, se konsa nou menm nou te kapab chwazi pou nou te kapab fè w viv enpe, nou te fè w viv enpe nan sa ke nou menm, nan sa k ap pase la yo, ok. Men mezanmi, si toutfwa ke videyo a li menm li vrèman fè nou plèzi, pa gen pwoblèm mezanmi, nou ka pataje pou nou, pataje l pou nou, pataje l pou nou, fè l mache, pataje l pou nou, fè l mache, fè l mache mezanmi, epi pou nou kapab fè anpil lòt moun viv li tou. Lè sa n ap gade sa se yon pizza ke li menm li ye, ok. Sa vle di se sa ke li menm yo vin chèche. Se sa ke nou menm nou vin chèche, paske nou konnen kòman mouvman an ye mezanmi. Se konsa nou menm n ap fè l. Ebyen mezanmi, mwen remèsye nou tout ki t ap swiv, ki t ap gade videyo a, ke nou p ap pa avanse pou n fè videyo a twò long, twò long mezanmi. Ebyen n ap gade pou n wè, ebyen pa bliye kite yon kòmantè pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Epi pou di kisa w panse de sa, ok, pou n di kisa nou panse de sa. Epi mwen menm mwen toujou swete nou tou mezanmi, nou rive nan yon fen dane la jodi a ki se dènye jou, m kwè se dènye jou ki genyen nan ane 2020 an. Ebyen mezanmi, m ta swete nou tout moun, tout moun, m kwè gen anpil nan nou menm nan ki faktire nan ane 2020 sa. Mezanmi, nou pa ta janm swete pou ane 2020 an li menm li ta ale. N ap priye Bondye pou ane 2020 an ale pou l al ansanm avèk tout strès ke l te kite nan peyi a, ki te kite nan mond lan pou nou mezanmi. E n ap mande pou Bondye kapab voye yon ane 2021 pou l vini, pou l pote chanjman pou nou, pou l pote chanjman nan lavi nou mezanmi. Paske se sa ke nou menm nou bezwen, pou jan ane 2020 an te pase a, pou 2021 an pa pase konsa. Paske nou konnen se Bondye li menm nan, se yon Bondye ki gran e l fidèl. Li fè tout sa l kapab, li fè tout bagay jan l vle, fason l vle, kote l vle, lè l vle. Paske se li menm k ap fè l, nou menm nou pa gen kontwòl sa, se li menm k ap fè. Sa vle di li menm li konnen, li konnen ki lè li menm pou l kapab pwoteje nou, li konnen lè pou lè nou pran lari, li menm li ansanm avèk nou, lè n rantre, li rantre ansanm avèk nou, n ap dòmi mezanmi. Pa bliye di Bondye mèsi, paske si toutfwa ke ou menm ou wè w an vi toujou, w ap viv nan ane 2020 sa, se gras a Bondye. Ebyen mezanmi, mwen remèsye nou davantaj, mwen remèsye nou de preferans moun yo pataje videyo a, n ap branche pou yon lòt videyo, pwochen videyo a mezanmi, nou pral pale anpil, anpil, anpil lòt bagay toujou. Dakò, mèsi.